Sa k pase tout moun, kòman nou ye? Non pa m se Debeliver JM, se toujou yon plezi pou nou jwenn nou sou chanèl sa ki se egalman Debeliver JM. Pa bliye, si w apèn rive sou chanèl sa, nou swete w yon byenveni avèk kè nou byen ouvè. Pa bliye klike sou subscribe, peze sou ti klòch lan, peze tout, lè sa ou pap janm rate okenn okazyon lè nou poste yon videyo. Jodi a nou pral pale de 2 talan, se 2 talan diferan ki jwe yon enstriman komen. Lè n di yon enstriman komen ki gen yon enstriman ke yo chak jwe, men se menm enstriman ke l ye. Nou pral pale de 2 jèn talan, 2 jèn talan yo chak ap jwe avèk yon sipèsta e diferan nou te kapab di. E chak sipèsta sa yo, chak sipèsta sa yo a raple ke se 2 djaz k ap byen jwe nan moman an, se 2 djaz ki gen yon playing ki ekstrèmeman fò e pwisan nan moman sa la, se 2 djaz pou kanpe devan yo nan peryòd n ap pale la, fòk ou gen grenn nan mouda. E 2 mesye sa yo kenbe djaz lan an sa yo rele grenn nan mouda egzakteman. 2 moun sa yo n ap pale an se kiyès yo ye? N ap pale de, lè n pale de 2 gran, yo jwe avèk 2 gran sipèsta nan HMI lan, n ap pale de Gracia Delva e n ap pale de Gazzman Pierre Couleur. Ebyen, si n pale de Gracia, nou wè Mass Konpa, e si n pale de Gazzman Couleur, nou wè Disip. Ebyen, se de ki jèn n ap pale? Men n ap pale egzakteman de Abdias Hilaire, alyas Le Gouilleur, e n ap pale de Djabass, youn nan mizisyen, alò, 2 jèn talan vrèman ki kenbe sa k rele bas, ki kenbe zòrèy moun a plon nan HML la. Premyè moun n ap pran, n ap pran Djabass. Djabass nou konnen ki rantre nan Disip, se alepòk Ralph Menelas te fè pati de djaz lan. Ann fè yon ti koute e pandan Djabass te nan Disip, yo t ap entèprete mizik sa a ansanm. Ann gade. Mwen m ap koute mizik lan la gen 2 bagay ki atire atansyon m. Se fason Djabass chita sou mizik lan. Fason bas la, ou santi vrèman fason ke misye ap jwe bas la, vin gen yon modèl trankilite anndan ren djaz la. Se si w ap tande mizik lan, men gon bagay k ap di w kèt men, fòk se plenn w ap plenn nan kè w. Kèlkeswa moun, ke w te mizisyen, ke w pa mizisyen, ou tande Djabass k ap jwe nan Disip, ou pa ka pa tande, ou pa ka pa fè yon ti kanpe pou w tande Djabass k ap jwe. E sa se yon kredi pou n bay a Ralph Menelas, ok, donk alepòk vrèman ki vini ki chanje Disip. E lè n di chanje Disip, chanje playing Disip lan konplètman. Misye, premye bagay misye fè, misye chanje senti djaz lan. Ok? Donk akoz de senti djaz lan ki chanje, Gazzman vin adapte l nan yon lòt fason e ou santi Gazzman vin pi konfòtab. Men, nou pa pale de Gazzman ni de Ralph Menelas, n ap pale de Djabass, yon jèn boure de talan, yon jèn chaje vrèman de talan, e misye gen yon seri de bout dwèt. M bezwen konn kijan dwèt misye fèt egzakteman pou yon nonm ap lage yon modèl konpa manba konsa anndan. Mesye dam, m pa konn si n gen bon kas, si n gen yon bon headphone, yon bon headphone ki gen yon bass ekstraòdinè ladan l pou n ap tande Djabass k ap manyen kòd sa yo. E pidip, pidip, pidip. Donk, m p ap ba w manti, e sa rive sou mwen. E dezyèm moun nou pral pran e k ap jwe bass nan moman an vrèman, e non sèlman pou fason ke misye prezante l sou sèn, e fason ke band leader an, ki se Gracia Delva, vann misye tou, ki tou chanje non sitwayen an de Abdias Hilaire a Legouilleur, Men, m p ap ba w manti, misye konn gouye. Si dwat misye lou, konsa tou, monchè, m p ap ba w manti, gen bagay. Ann tande Abdias. Se gade w gade, ou tande ti pale anpil, anpil swi, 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 swi. Sa w tande a? Gen nèg ki vin nan bal la, pa vle danse a madanm li. Apre bal la w tande plenyen, y ap plenyen, y ap rele. Se te Mass Konpa. M panse ke nou jwe Mass Konpa, nou fè plizyè videyo sou Abdias Hilaire, nou fè plizyè videyo sou Mass Konpa deja, kò fason ke l ap byen jwe. Men sa pa t anpeche n ke pou n ta konpare 2 basis sa yo. Se 2 djaz k ap jwe 2 konpa diferan. Lè m di 2 konpa diferan, se 2 stil diferan vrèman. Men pa kont, si w al pran an konsiderasyon enstriman ke Abdias ap jwe an, ki se bas lan, misye mete aktivite nan zòrèy ou. Misye mete bagay nan men w, lè w ap tande Abdias, Abdias k ap jwe, se si w ap di kèt menn, piti a bon, piti a bon, piti a bon, e s on jèn ki vrèman konn sa l ap fè an, e l itilize ekspètiz li, li itilize kapasite ke l genyen pou l enpoze l, enpoze l nan yon sans li fè, non sèlman l fè yon non pou li kòm legouyè, men fason ke l ap jwe pwouve ke non an adapte a li tou. E bas la ba w plezi, kèlkeswa, menm si w pa t konn jwe bas, tankou m sot di l pou Djabas, men w ap tande Abdias Hilaire, legouyè, k ap jwe, menm dwèt ou ap frape sou vant ou kanmenm. Paske fason ke misye ap jwe, fason ke w ap pran swen, w ap tande mizik lan la, ou santi ke djaz la gon konpa manba pa anba ke l ap jwe. E kontribisyon misye anba, w ap tande gita, premye gita lan k ap jwe tou, men kontribisyon misye pa anba nan bas lan, ou santi l kenbe senti djaz lan lou. Se tankou se yon kamyon k ap pase yon kote, ou santi tè a ap tranble. E kote w ye a, si w se yon ti machin piti, ou k ap santi tè ap tranble. E se menm jan tou lè w ap tande bal sa yo, se yon bon spikè, oke, ou gen yon bon, yon spikè ki gen yon bas ekstraòdinè ladan l, ou byen mikse l, m p ap ba w manti, w ap santi feeling lan, e ou pa ka pa rejwenn, rejwenn Mass Konpa nan sa. Antouka, si videyo a apèn, si videyo a rive sou ou, Pa bliye klike sou subscribe, peze ti klòch lan, peze tout lè sa ou pap janm rate okenn notifikasyon. Kisa ke m panse de tou le 2 jèn talan yo? Se 2 jèn ki antoure pa 2 sipèsta. Youn antoure pa Gracia Delva, youn antoure pa Gazzman Couleur. Fò n di ke se 2 sipèsta vrèman ki konn vann mizisyen. E fason ke yo vann mizisyen, li pa, li se yon fason inik. E lè y ap vann ou, li pa pran tan pou fè rekonèt ou, paske yo konn kòman pou yo vann ou. Se nan kontèks sa, ou kab remake Djabas, alò, il faut dire que fason Djabas jwe enstriman an, menm si ke ou pa t, Gazzman pa t janm site non Djabas, yon moun ki konn mizik, ki renmen mizik, ou t ap toujou chèche konnen, men kiyès k ap jwe bas sa a anndan Disip. Idèm pou, idèm pou Mass Konpa, menm si ou pa t, Gracia pa t janm site non Legouyè nan kèlkeswa mizik ke l ap jwe, men fason ke ti jèn nan ap ekspoze tèt li, fason ke l vann enstriman an, ou t ap toujou chèche konnen ki kiyès li ye. Donk, antouka, si videyo a rive sou ou, di m sa w panse antre 2 jèn basis sa yo, youn nan Mass Konpa, youn nan Disip, e se 2 jèn k ap byen jwe, ki antoure pa, anfen, gade 2 nan pi gran sipèsta ki egziste nan HMI lan. Kisa w panse? Kisa volim bas, fason 2 mesye sa yo jwe enstriman sa, ke se yon gita bas, Mwen menm m santi se 2 jèn ki boure talan, ki gen anpil kapasite, ki eksplwate sa yo genyen an yon fason ki trè pozitiv. E m rete kwè yo gen talan, e talan yo pou yo pwouve talan yo nan tout sans, nan djaz ke yo ye yo. Donk m ta vle poze, si w ap chwazi antre 2 talan sa yo, kiyès ki t ap prefere w? Toulede ap jwe konpa manba. Ann al enjoy nou avèk konpa manba, Disip epi Mass Konpa. Ann ale. Djaza, lè w vin nan djaza, l ap mate konpa. Se gade w gade, ou tande ti pale anpil, anpil swi, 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 swi. Sa w tande a? Gen nèg ki vin nan bal la, l pa vle danse a madanm li. Apre bal la w tande plenyen, y ap plenyen, y ap rele.